Respè, Fancy Sex and Love is back. Mwen pote yon bèl ti videyo pou nou jodi a ankò yon fwa. Men avan sa, m ap envite nou. Videyo jodi a prale sou tèt ou. Nou ka wè jan m ap souri lè m ap pale de sa. Se paske mwen wè yon pakèt bagay ke yon moun rate lè l pa kwè nan tèt li. Lè l pa mache tèt li wo, lè l pa santi li fyè de sa li ye kòm moun. Paske lè w kwè nan tèt ou, sa ede w anpil. Li ede w gen plis fòs ak kouraj pou w reyalize pwojè w gen pou w reyalize yo. Li ede w reve gran, li ede w vize wo. Li evite w yon pakèt bagay nan vi an. Like, lè yon moun ap flate w pou li kapab tire pwofi de ou menm, w ap gentan sispèk sa. Men lè kòmsi ou pa kwè nan tèt ou, ou toujou kwè nan flatri, ou toujou kwè nan opinyon moun avan, nenpòt moun ka rabese w. Kwè nan tèt ou se konn defo w, konn kalite w. Konn fòs ou, konn feblès ou. Paske si w pa konnen yo, ou p ap ka kwè nan tèt ou vre. Paske menm sa k feblès ou an, yon moun ka sèvi avè l pou l kapab fè w santi w pa moun. Alòske menm sa k feblès ou an, ou ka sèvi avè l pou yon fòs. Ou pa janm leve gad tèt ou nan glas epi di, waw, Francis se yon bèl timoun wi, chet. Ale, lè w fin abiye, gade tèt ou anvan w pran lari an, ou di mwen se yon bèl fanm, mwen se yon bèl gason. Bon, s'il le faut pou di aprè ou pa gen bèl ankò, di l. Li p ap deranje w nan anyen. Ou just fyè. Ou fyè de tèt ou. And lè w akonpli yon bagay, fò w pran le soin pou w savoure moman ke w akonpli l lan. Cheri bagay sa ke w akonpli an, paske gen yon pakèt moun ki te kòmanse k bese le bra, ou menm ou avanse, ou reyisi l. Timoun, aprann renmen tèt nou. Oh oh! Aprann renmen tèt nou tande! Se tèlman bon de se sentir aimé, de s'aimer. Se tèlman bon. En tout cas, je vous invite à vous aimer davantage. Si w te konn fè l, fè l plis. Sezi wè ke moun just renmen w tou natirèlman. Yo pa oblije, like, paske yo konnen si yo ta di w lèd oubyen ou gon bagay w ap fache, yo fòse renmen w. Non! Li pa make sense ditou. Pandan m ap pale an, m pale de akonplisman, m pale de reyisit, m pale de echèk. Donk, se pa renmen tèt ou fizikman sèlman, ok? Donk, se renmen moun ou ye anndan kou deyò a. Paske si w renmen tèt ou fizikman sèlman, w ap gen yon pakèt pwoblèm nan mantalite w. W ap gen yon pakèt pwoblèm. Deyò an bon, deyò ap souri, deyò an bèl, men au fond, tu ne t'acceptes pas. Donc, il faut d'abord t'accepter. Il faut d'abord que ou goumen pou reyalize sa w vle. Ok? Epi answit, renmen moun ke w ye fizikman. Se ti konsèy sa m te pote pou nou jodi a. Pa bliye m renmen nou tou. Francis 509 renmen nou gran.